Ban m fè yon ti kanpe la. Ban mwen fè yon ti pale donk avèk gwoup Somos Uno en Cristo. E m panse ke se yon gwoup ki gen anpil aveni, sa pral depann de kisa ke yo, a kisa ke yo dedikase yo kwa. Si se pou chante, mwen panse ke genyen, bon, m genyen Walens Fleurinord donk ki anba live la, se siman sè Ketlen Saint-Urbain donk ap regade oubyen ap tande donk live lan aswè a. E m panse ke sa m pral di an la nou konnen l deja paske nou wè live lan, nou regade l, nou wè fay yo, nou wè tout bagay. E mwen genyen yon Ketlen pa gen dout sou atis lan. E m ka menm ale bokou pli lwen pou m di èske se pa yon atis ki rate? Kòman m ka eksplike sa ke m di an? Lè m di li rate an, paske talan an anndan artiste Ketlen Saint-Urbain. Men w santi ke li pa vle admèt li pou l mete l deyò. Pa bliye ke lè w artiste ou sou yon stage, fò w moutre tout moun ke se ou menm ki la. Pa gen lòt ankò, se ou ki la, ou asime. Ok? Donk, Sè Ketlen bezwen sa. Sè Ketlen bezwen konnen li dwe asime responsabilite l. Pa egzanp, ou wè Fleurinord santi gwoup la ap mal pase, li oblije vini devan pou l fè ti pale, ou konprann, donk fon ti tenporize bagay yo. Paske Sè Ketlen pa detone. Nan sa ke m tande an, donk Sè Ketlen pa janm detone. Se koral la ki k ap detone. E ou yon moun ki konn mizik ap konprann sa m di an. Lè ou fas a yon sitiyasyon konsa, fòk ou konn chante anpil, fòk ou konn mizik anpil pou lè koral la ap detone ou menm ou devan pou pa janm detone tou pandan ke w ap chante avèk yo. Sa vle di kisa? Sa vle di ke Sè Ketlen Saint-Urbain gen talan. E l pwouve l deja avèk Delly Benson, li pwouve l anpil fwa e tout kote. Men m santi ke, èske m kapab di ke Sè Ketlen Saint-Urbain pa dedikase li nan chante sèlman, oubyen li bay yon ti tan, oubyen li rezève plis tan a sa? Paske aprè ke Sè Ketlen fin fè tout tole l fin fè an avèk Delly Benson, tout moute wo sa, li te dwe kapte opòtinite an pou l te tou pèse, tou sòti tèt li. Men jodi an, ou santi ke si n ap di 2 atis nan peyi Chili la k ap travay oubyen ki gen limyè sou yo, donk li pa Sè Ketlen Saint-Urbain. Li pa sa. Se sa k fè ke m di, èske Sè Ketlen pa yon moun ki rate? Donk, èske l pa yon atis ki rate? Men, li ka rekipere l wi, kwa. Li kapab jisteman rekipere l. Donk, si Somos Uno en Cristo, donk, dedikase l pou chante, yo dwe fè plis efò nan sòti k ap fèt yo. Travay davantaj avèk koral la, moun yo ki nan koral la travay plis avèk yo, paske ou santi ke se koral la k ap detone. Men ou santi ke Sè Ketlen byen kòmanse, donk tout moute ke l fè yo kòrèk, desann yo kòrèk, ou konprann, pa vrèman genyen anyen a repwoche. Men vi ke se pa li menm sèl ki te devan, donk li regade tout staff lan, donk vi ke koral la fè pati de gwoup lan, e l ladann tou, menm lè ou te fè 50 bagay ki bon, donk yo vin pa prèske reprezante anyen paske se gwoup lan ke y ap di ki mal pase. Men pwoblèm nan, donk, lè nou kolektif. Ann tande donk atis sa k ap chante, n ap retounen. Gustave Youvely. Ebyen se emisyon an sa menm wi brother. Vandredi, vandredi jijman kwa. Se pa tout lè ou ka chita nan pase mizik. Fòk nou aprann chita pou n tande e pou n aprann. Fòk nou genyen kilti sa. Donk chita nou tande epi n aprann. Donk mwen m pa gen pwoblèm menm lè m pat gen yon grenn moun anba live la menm, men sa m vle pou ki pase an l pase epi konsyans mwen libere ok. Atis sa m panse ke li genyen talan men l bezwen kontwole sa ke l ap fè yo. Paske lè w ap fè yon bagay a lekstrèm oubyen l depase sa pou te fè an, li vin soti yon gagòt. E nou menm nou pa pou gagòt, nou pa pou sa k pa bon an. Donk nou di ke Donk jèn atis sa ki devan k ap chante la, li gen talan. Paske m wè l gen talan. Men l bezwen gen kapasite pou l kontwole sa ke l ap mete deyò yo. Fòk li mete yo deyò a tan. Paske si w pa met, paske tande byen, se pa ou menm sèl k ap chante. Donk ou avèk yon koral, ou avèk yon koral e ou akonpanye de yon gwoup mizisyen. Donk sa vle di ke li pa ou menm sèl. Se sa k fè ke yo pale de mizik se l'art de combiner justement les sons de manière agréable à l'oreille. Ok? Donk, depi n ap pale de mizik nou wè art. E lè nou wè art, donk nou wè pwofesyonalizm. Fòk li bon. Pa gen bagay chans donk li ka bon oubyen l pa bon. Non l pa ka sa. Byen regade, sè Ketlène retounen kounye an nan koral la, ou santi ke koral la reprann fòm kò l. Èske n konprann sa m di an? Epi, lòt atis la ki vin devan an, pa vrèman jere pozisyon ke l ladan n nan. Sè Ketlène, atis pa m, mwen pa genyen dout sou kapasite w, sou talan. M pa gen dout sou li. Dout ke m genyen se sou deplase ke w ap fè yo. Kòman ou deplase? Èske w wè w kòm atis vrèman? Se la m ye. Nou wè se kounya m santi vrèman sè Ketlen santi ke li ou wè l vle fè yon bagay. Donk la li vle asime. Kounye an ann eseye regade kesyon sa, èske se timidite? Paske ou kapab toujou fò men si ke ou timid, ou pa ka jere piblik lan, donk tout sa yo kapab fè ke ou mal pase, oubyen ou pa bay ou vrèman a fon, donk lè ou devan yon stage. Donk, Sè Ketlen Saint-Urbain. Donk, m pa gen dout sou talan, m pa gen dout sou vwa w. Donk, Sè Ketlen pa yon moun ki detone fasil. E la kote l ap chante a la, donk ou pa, se pa li menm ki pwoblèm nan vrèman. Men le fèt ke l fè pati de ansanm lan, donk nou oblije pale de li, e tou e tou fè ti pren sa sou li menm tou. Gwoup lan fè plis efò, nou travay davantaj. Fleurinord, travay davantaj avèk gwoup lan, nou kapab. Donk, regardez eleman yo. Ok? Regardez eleman yo. Mete tout moun nan plas yo pou n kapab jisteman fè sa n sipoze fè yo, ok. Donk, Somos Uno en Cristo, donk te ka toujou fè plis bagay si pa t genyen yon sòt de dekalaj donk osen de koral la. Ok. Donk yo te ka fè plis bagay si donk yo pa t gen dekalaj donk osen de koral la. Ban mwen rapidman, paske gen moun ki pa konnen Ketlen Saint-Urbain. M pral fè nou dekouvri l, ok? M pral fè n dekouvri Sè Ketlen. Donk, mizik sa anpil moun pale de li menm, men yo pa konnen èske se Ketlen Saint-Urbain. Ok? Ban m gade sa. Kote l ye la? Ban m gade fòma sa. Èske m p ap jwenn li? Ok. Donk, mwen vle wè glwa ou nan yon lòt nivo. Donk, se mizik ke atis Ketlen Saint-Urbain, donk, il y a 4 ans ou 5 ans de cela, ke li te sòti, bien sûr, avèk Delly Benson. E n sonje tout bri, tout pale ke mizik sa te fè. Menm mwen m pa t konnen si Sè Ketlen, donk se te Chili ke l te ye. M pa t konnen. Se sa k fè ke m di n ke Sè Ketlen dwe pran karyè li o serye e wè l kòm vrèman yon atis. Paske l kapab. E mizik mwen vle wè glwa ou nan yon lòt nivo an, se li menm ki mèt li. Paske majorite bagay yo, donk se li menm ki fè yo. Ok? Donk, atis Ketlen travay davantaj sou moun ke w ye an. Regade kote w fò, regade kote w fèb, men m vle wè w kòm atis. Met tèt ou nan ran atis. Osi senp ke sa. Youn nan remak ke m fè jodi an la a, m pa gen pwoblèm pou moun di m se salmis ke yo ye non. Men se pa paske w salmis lan pou w ap lage nenpòt ki bagay, ou konprann, pou w ap fè zòrèy mwen fè m mal. Non. Non, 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 non. M p ap pran l nan men w. Se sa k fè ke gen moun k ap fòse m di yo salmis, m pa gen pwoblèm. Men m plis vle rele nou atis, donk pou n konnen ke n gen yon responsabilite ki ale odela de sa nou menm ke n ta ka toujou panse. M oblije rele nou atis. Donk nan atis ou wè art, Tout sa ke n ap fè, donk fòk nou fè l byen e avèk pwofesyonalism. Èske nou konprann sa m di nou an? Donk, m pa gen pwoblèm pou m rele kikonk salmist, men fòk ou asime responsabilite w. Osi senp ke sa. Gen anpil moun, donk, ki vle yo rele yo salmis, epi lè yo foure tèt yo nan ran sa, yo tou vin parese, yo pa vle travay ankò menm. Non, l pa ka konsa. Donk, m prefere rele w atis pou wè w kòm atis, pou w rantre anndan fòma atis lan. Epi apati de se moman, paske jan m di nou an, nan atis genyen art, e tout sa ke nou regade oubyen e ki art, donk fòk li fèt byen e fòk li fèt avèk pwofesyonalism. Osi senp ke sa. Vladimir Thomas, ou salye brother. Donk, Sè Ketlen Saint-Urbain, talan an la. Rien à dire, rien à reprocher, donk talan an la deja. Donk, travay davantaj sou moun ke w ye an pou w fè m santi ke ou s on atis. Osi senp ke sa. M pa konnen si se yon moun ke w bezwen pou ki travay avèk ou, chèche yon moun pou travay avèk ou sou sa. Alò jodi an m pa vle ke moun yo panse ke lè yo atis, lè w rive nan yon aktivite se pa salye moun ki pral fè w di w atis non, e pa sa non. Ok, gen anpil moun isi an m wè e konsa yo ye wi. Lè yo rive nan yon ti bat bouch, ou konprann, nan yon ti bagay di senkyèm divizyon, kote k pa gen moun, ou konprann, yo mete yo tèlman wo, ou konprann, yo pa menm vle salye moun menm non! Humm! Pa la! Ou konprann? Pa al foure tèt ou nan twou sa. Pa al foure tèt ou nan twou sa, ok? Donk, wè ou kòm atis, se parapò prestasyon ke ou pral bay lan. Se asime responsabilite w. Jodi an, si ke m gen yon sektè nan lakou Chili donk ki ap inove, ki ap fè bagay yo byen, ki ap fè bagay yo avèk pwofesyonalizm, m ap santi m byen. E m ap santi m konfòtab pou ke mwen pale de nou. Donk, an nou tande donk mizik sila a, Mwen vle wè glwa ou nan yon lòt nivo de Delly Benson et de l'artiste Ketlen, Ketlen Saint-Urbain. Epi pataje live ou paske nou live. Ok, nou live. Alò moun ki pa konnen Sè Ketlen yo, men moun nan, ok? Men moun nan, ok, ki Sè Ketlen nan. Artiste Ketlen Saint-Urbain, yon jèn atis boure de talan, men l bezwen asime. Asime, artiste pa m, ba w garanti, ou konprann, ou pral bat anpil moun atè a la, ok. Mwen sonje lè mizik sa, lè mizik sa sòti, li te fè la une, hein, li te fè aktyalite, la une des actualités, hein. Men moun nan ki dèyè tout bagay sa, Sè Ketlen, hein. E sa k fè ke m di nou, m santi ke karyè Sè Ketlen li pa, li manke pran l o serye paske atis ki entèlijan an menm, depi nan mizik sa, li tou pèse wi. Èske nou konprann sa m di nou an? Atis ki entèlijan an menm, depi nan sòti mizik sa, li tou pèse wi. Ou konprann? Alò m ap fè anpil efò tou pou m resevwa atis Saint-Urbain Ketlen sou platfòm nan, petèt ke an mas ou avril pou ke li eksplike nou donk kisa k ap pase ki fè ke karyè li tanto li kanpe, tanto li chita oubyen kouche oubyen desann. Donk nou bezwen jisteman, n ap konnen paske nou konnen Ricky ti nèg chòv la, donk nou menm n ap travay, donk e sesi di avèk pwofesyonalizm. Donk, lè m ap pale konsa avèk nou, e sa k fè ke m pa vle nou panse ke se kraze m ap kraze nou. Lwen de la, m pa gen enterè sa. Ki enterè ke m ta va genyen? Hein, pou ke m nan ap pale, donk pou m ap kraze nou. M pa gen enterè sa, oke? Okontrè, otan de fwa ke nou konstwi byen, m ap kontan e l ap fè m byen paske m pral gen pi bèl pwodui pou m pase sou platfòm mwen, kwa. Fòk nou entèlijan, oke? Gen de moun, lè w di yo fè tèl bagay pa bon, moun nan gentan èdmi w lontan, wi. San tenu kont de reyalite an, de verite an pou moun nan ta di, ah entèl ap voye zye sou mwen vrèman wi, donk li vle wè byen pou mwen. Ok? Nou pa sonje ke lè mizik sa sòti li te pran tout mond lan pou li? Se yon mizik lè l sòti. Adje! Sè Ketlen, pran men w tande. Donk kapasite an la deja. M di nou lè mizik sa sòti, mizik sa fè la une! Hein? Li fè la une! Tout kote se li. Epi apre kèlke tan, ou pa tande Ketlen ankò menm. E si l fè kèk ti bagay ou pa menm konnen lè l fè yo. Paske lè nou pa medyatize bagay yo, sa k fè ke m di nou fòk nou wè nou kòm atis. Lè n pa medyatize bagay yo, limyè ap etèn sou nou. E se sa menm ki rive sè Ketlen la wi. Li pa medyatize tèt li kòm atis, epi limyè tou etèn sou li. Limyè ap etèn sou ou. Ok? Donk, jodi an li anòmal wi lè yon atis pa egzanp ap sòti yon mizik, li anòmal wi lè pa egzanp yon atis ap sòti yon mizik, li pa menm kontakte pa egzanp de medya, de animatè oubyen de jounalis kiltirèl pou l di, ou konnen, donk m ta renmen jisteman, donk fè m plezi bay mwen yon antrevi. M ta renmen jisteman, ou dimwens, m ap ba ou flyer, donk, mizik lan, donk, m ap tèl bagay, ou konprann, oubyen, m pa konnen, oubyen m ap ba ou teaser mizik lan. Gen de moun yo sòti mizik, ou pa menm konnen si yo sòti mizik non. Men n ap ranse kwa, n ap ranse. E jan ke m di nou an, vrè artist lan. Sophia Enoisi ou salye. Mathieu, Mathieu Charlestin tou konekte. Epi genyen Tamar Fleurimont ki konekte tou. Jan ke m di nou an, donk, lè nou pa wè tèt nou kòm artist, jodi an la anndan endistri mizik lan, se nòmal wi. Nou fè bagay yo jan nou vle. Paske nou pa travay avèk pwofesyonalizm. Jodi an la, se pa djòlè m ap fè, men m ap bat anpil nèg atè a la. Paske mwen m konn sa m ap fè a. On moun pral di, a Ricky ap fè djòlè disdat. E pa vre. E pa vre, m konn sa m ap fè mwen menm. M etidye kominikasyon mwen menm. M konn sa m ap fè a. Sa pral fè pale nan vil la wi men m sorry guys, m sorry donk fòk m ba nou verite a, m fè kominikasyon mwen menm. M konnen sa m ap fè an donk fòk mwen fè l avèk art, avèk metodoloji, fòk mwen fè l avèk pwofesyonalizm. Se yon mo m renmen anpil wi. Ok, donk pwofesyonalizm. Ok, donk jodi an, m bezwen ke atis kretyen yo konprann sa. Se pa kòb ke Klass, Zenglen, Nu Look, Disip, oubyen de atis ki nan sektè sekilye an, donk lè y ap kontakte de animatè ki gen konpa oubyen lòt stil de demisyon pou yo ba yo antrevi. Se tou senpleman yo konnen ke lè yo ale nan yon emisyon, donk yo pale de yo menm, donk se lavi ke yo vin bay karyè mizikal yo. Konbyen fwa w ba lavi, konbyen fwa w ba karyè mizikal ou lavi? Gen atis la, depi yo sòti yon mizik, yo panse yo fin rive wi. Oubyen gen de atis ki panse ke se sèl animatè ki sipoze chèche yo pou ba pou mande yo antrevi wi. Ou poko atis. Ou panse ke w atis. Ou poko atis. An kounye a yon moun pral di m m te sipoze pase mizik sèlman. Non, ou wè sa m ap di an la donk menm minwi ka pran m ladann. Menm minwi ka pran.